bezwen bay tèt ou pwoblèm pou vin kanpe yon ti kote pou kont ou w ap kriye. Ou konnen vi a e konsa l ye. Nan lavi, fòk gen sa. M pa renmen wè pandan se tan w ap kriye a mwen menm se fimye sa fè m mal tou. Pa kriye. Fòk ou pran fòs. Ou konprann sa m di w la? E fi w ye. Ou konprann? E pa konsa bagay yo ap rete. Men tout tan w ap kriye a, se konsa w ap vin pi piti. W ap pote yon timoun, fò w fè fason pou jere sa. Ou konprann sa m di w la? Fò w pa kriye. Ou wè lè w ap kriye a, sa fè m mal. Mwen menm se fi m ye tou. M konprann pwoblèm ou. M te gen dwa nan sitiyasyon an tou. Ou konprann sa m di w la? Ebyen pa kriye. Se la. Yon lanmou ki san mezi, yon sakrifis ki pa gen pri. Oh, non, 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 yeah. Yon lanmou ki san mezi, yon sakrifis ki pa gen pri. Oh, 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 oh. Yo men, ou konnen m pa dakò kòmsi lè w chita deyò a konsa frè. Monchè, e mwen oblije vin pran ti van men, anndan fè cho men. Yeah men, kòmsi ou nan yon gwo lakou men, poze w deyò a men. Frè m, pandan m avèk yon ti fanm bagay, ou konn sa m di w la? Kounye a, m wè moun bat do m, bow! Li te pa vire! M voye je m fè misye. Kounye a la mwen menm menm, lè m wè misye kòmsi m wè misye ap mal branche, paske misye wè vizaj, misye bay vizaj. M panse w ap konn vizaj misye trè byen. Ya, m konn misye trè byen wi. Yeah, misye bay vizaj li. Kounye a misye, oh! Frè! Ki liy ou pran la? Misye di, pa gen lòt opsyon. Kounye a mwen menm m di misye m ap ba l yon moto. Oh oh! Misye di l pa bezwen moto. Alo Golion. Tann dat ou mete m kanpe la ou pa janm vin jwenn mwen. Kòman w pase lòt kote a? Ou pa serye la? Ou mete m kanpe pou w pase lòt kote menm? Sa vle di menm poukisa w pran m? Se yon enpav m ye ou mete m kanpe la, sa vle di ou menm ou pase lòt kote? Mwen menm m p ap rete non. M oblije ale wi, m p ap rete kanpe non. Paske m gen afè m regle wi menn. Chè sa w di a gon pakèt verite ladan l. Oh frè m. E si toutfwa on moun anvan w pati ou reflechi konsa anvan w al nan yon lòt peyi, ou sipoze reflechi. E gon bagay tou nèg yo met nan tèt yo, se kòmsi lè ou pati a, pou yo zanmi w, se lajan pou yo voye ba ou. Egzakteman, e pwoblèm nan sa menm. E sa, pandan se tan salitasyon bon, yo, sa k gen la, bonswa entèl, kòman w ye? Epi. Paske mwen nan nivo m nan nivo, m pa kwè kòmsi yon nèg ta pral pati, m ta pral adrese nèg la, m ta pral di yo voye 50 goud ban mwen. M pa t ap janm rann yon nèg sèvis sa frè. Konn sa m di w la, paske depi w te patnè m depi Ayiti, ou sipoze konnen yo. M pa ka, m pa ka, m pa ka, m pa gen anyen nan men la pou semèn sa. Ban m jere misye yon 30, ban m jere misye yon 40 dola, ban m jere misye yon 50 dola. Paske yo, se pa anpil la ki enpòtan. Se jès ou fè a menn. E gen anpil nèg ki toujou konprann bagay yo diferan. Nèg la konprann se lè l voye anpil ba ou, se lè sa kòmsi li enpòtan. Men se jès la ki enpòtan frè. Anpil la e pa li ki enpòtan. Ou ka voye anpil ban mwen epi li pa enpòtan, sa pral depann nan kijan w voye l. Pafwa moun nan konn angaje pou 100 goud, ou voye 50 goud ba li men se yon pakèt bagay ou fè pou li frè. Sa k gen la patizan? Ou poze frè m. Ou men Kendy a? Wi, sa k pase? M byen kontan se ou men Kendy a. Bon, monchè, m te bezwen pou m fè yon ti pale avèk ou. Yo, patizan, m te bezwen pou m fè yon ti pale. Pale? Ya. Bon, ou pa rekonèt mwen, yon nèg rele m si se pa mwen Kendy a, ou annik vini la, ou wè m nan blòk mwen, m ap kale kò m, m ap bwè, oh, sa k pase menn? Alò m se ajan Alex. Oh, ajan? Wi. M pa gen pwoblèm a leta non. Jodi a, m pa travay, epi m rejwenn ou la jodi a. Men sa k pase mon ajan? E fòk mwen pran ti repo menn, pou pwèt la ka lache. Ebyen banm ede w met chèz yo anndan. Yo, pa gen pwoblèm, ou mèt ale monchè, m ap jere sa menn. Ah monchè. Yo, enben ok menn, yo m kontan an. Ya. M pa vòlè, m pa annafè. Ban m di w, e pa lè lè w vòlè epi pou ajan vin kote w. Oh, ebyen pale avè m. Pou m byen di w, m se kouzen Siska. E m pa rekonèt ou? So, m pa travay isi. Oh. Enben, m swete w pran nouvèl yo. Se sa, wi. Kòman l ye? M pa pran nouvèl li menm non. Ban m di w. Gen de bagay ou fè, fò w analize nan ki fanmi w antre. Men talè, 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 talè. Talè ou sot fèk di m la, ou se ajan, pa vre? Wi. Men kounye a la m santi ou vle pase moralisyen la wi. An, ou fè tou lè de? Non, de? Avan tou, fòk mwen esplike w. Fòk mwen fè w wè rezon tou. A, men pale, frè m. Yon lanmou ki san mezi, sakrifis ki pa gen pri. Oh, non, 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 yeah. Yon lanmou ki san mezi, yon sakrifis ki pa gen pri. Oh, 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 oh. Yon lanmou ki san mezi, yon sakrifis ki pa gen pri. Oh, non, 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 yeah. Kidonk, mwen vin la. Talè, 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 talè. Talè ou sot fèk di m ou se ajan, nèspa? Yo fèmen don, men. Ou wè m ap pale avè w cool. E pa konsa m ye non, men. M pa lakay mwen ankò, frè m. M pa fas non. M pa vòlè, m pa vòlè, m pa tiye lakay mwen ankò. Bon, kisa pou m fè pou m pwouve ke m pa fas? Ok, pale, ki pwoblèm ou menm ajan? Ajan moralis. Yo frè, kite m pale men. Ou antre nan yon lakou fè yon kaka. M fè yon kaka? Wi. Oh! M garanti w frè. M konn fè kaka. Al chèche kouzin mwen an kote l ye a. Ou ansent kouzin mwen an epi w flanke l deyò, li nan lari. M aprann sa, se pou sa menm m vini. Talè, epi w ap ban m presyon ajan. Kijan m ap ba w presyon? M di w fè yon bagay w ap di, w ap di, w ap di. Èske w te konnen jan sa te ye? Ou di w pa t travay, se pa vre? Penpòt. Penpòt kisa. Sa vle di pou m al pran kaka 100 savon nan men ti bouzon lansòy? Men lefètke se jan l t ap vann imaj li a la, ou ka remake m se yon gran nèg, bon, ou ka wè machin mwen m ap byen pase, yon ti pitit pa ta ka ban m pwoblèm. Men lefètke yon ti bouzen l ye, yon ti pye lejè l ye, l ap ranmase nonm agoch adwat, li vin di se pou mwen l ansent. Pandansetan m chatre, m pa ka fè pitit. Kòman w ka konprann sa? Kounye a w pa ka vin lakay mwen, w pa menm enfòme, lefètke ou konnen l ansent, li di w se pou mwen, ou nèk vin la ou ban m presyon. Non! Ajan sipoze chèche enfo avan ou vin la. Talè, li se yon ti bouzen. Lè w t ap koze avè l la, ou pa t konn se yon ti bouzen l te ye? Men, m pa t konnen, si m te konnen m pa t ap monte tèt mwen non. Ou chatre. Ou konn sa k pase? Al ranmase kaka w fè a. M p ap di w sa ankò, tande. Ajan, arete, arete. Mete w dwat pou w pale avè m, frè. Oh, oh. Ban m di w bagay. Ou pa pran nouvèl ant gran nèg avèk pouvwa? Poukisa w bèl konsa jodi a cheri? Ou sou kè m genlè moman yo. M santi m jwenn mwen nan ou la, kòmsi m santi gen yon lòt ou menm jodi a. Kòmsi se premye fwa m wè w. Ou konnen. Se moman yo. Genlè twòp lanmou m ba w cheri, paske ou konnen yo di lanmou fè moun bèl. Kòmsi lè kè w kontan, w ap rejwi. Paske lè m fèk kwaze w, m santi w te bezwen sa. M santi w te bezwen yon moun nan vi w tankou m, ki toujou la pou ou, e fè kè w kontan, ba w ti sipriz. Epi lè fini tou, ou se yon moun ki vrèman afektyez, fò m felisite w nan sans sa. M swete kòmsi ou rete pi plis, kòmsi ou grandi jan w ye a, kòmsi ou vin 12 fwa pi bon ke sa. Paske m santi m alèz bebe. Mèsi cheri. Apre sa, ou gon bagay nan ou m pa renmen kòmsi lè nou fin pase bèl ti moman ou pap rele m pou di m cheri men sa m te renmen, men sa m pa renmen. Ou timid twòp, m di w sa cheri. Fò w retire timidite a lakay ou. Lè pou avè m ou timid kòmsi lè w dèyè telefòn ou mèt towo. Epi lè fini kon w la ou. E twòp lanmou ou gen, e pa fòt ou non. Twòp lanmou wi, twòp lanmou. Sa m te renmen, mwen te renmen ti plezi yo, fason ke nou t ap benyen, nou t ap enjoy nou, ti moman yo. Kòmsi lè n t ale nan lanmè a lòt jou a. Ou konnen kòmsi, bon depi w renmen yon bagay, mwen menm m renmen l tou. Paske kòmsi m ap viv pou m fè w plezi cheri. Ah figi, m pa konn si se pa t vòlò sot vòlè. Se lò a kwè tande men. M te gentan pè wi. Ou sanble a chen. Tounen an pap, tounen an pap mal pou ou tande. Tounen ap mal pou ou. Wap fè m nève kounya wi. Ajan bank antre dal. Foup, te pase la. Gade pen w ajan, gade, gade. Men, gad mache l. M tande ajan. Se mwen se nou. Bann fanmi gate. Ni a ti bouzon lan ansent. Pou nèg yo nan lari a, m tande pou mwen. Pa vin fanm a pitit la. Ajan. E ou menm ki ta banm tape yo. Ou se pa renmen l? Wi, m renmen l. Ebyen, bon, sa va, sa w di la ankò? M renmen fè bri. Bon, yo di fi revele gason fè alsiyis. Wi, m renmen sa, m fè bri. Ebyen, bebe, fò m fè l, fò m fè madanm mwen plezi. Chè kote mete m sou sa la, wi. Men sa n ap fè pita. Pita? Ou okipe la? M pa okipe non. Ebyen, ann tou ale. M ka di m regrèt Paske si m t ap soufri se fòt mwen Atitid ou te ka konfime m ke w pa t janm renmen mwen Men tèlman santiman m te bouche je mwen M pa t janm ka wè si pa t kè m t ap boule Baby fwa sa m deside Se dènye fwa w ale w kite Dènye fwa w jete mwen Dènye fwa w meprize. Sa w gen bebe? Oh, ou chita la nan raje sa pou kont ou ap kriye, sa k pase w? E pa ou Tiska? Pale avè m non baz. Sa k pase? M wè w ap kriye. Pale avè m, pale avè m baz, pale avè m. Bon jenòm m ansent lan. Li tou mete m deyò. Mwen potko an pouse nan lari m ye. Li mete w deyò? Men kòman jenòm sa rele? Ou ka idantifye misye pou mwen? Kendy. W ap gen bezwen plizyè rezon. Fòk ou ta fout manzè yonn pou mwen nan bouboun li, yonn nan tèt li, yonn nan zye, wè de zye l pete l. Wè menm kòmsi wè menm zonbi l pou l ta, wè menm si l ta wè yon nèg ap pase pou li lwen de nèg sa menm. Ebyen sa vle di la bon sa. Bon. Gade, pa kriye, pa kriye. Ou pap ka ret la pou kont kò w nan raje sa la. Plen vye bèt k ap mache la. Ou konn yo ka moute sou ou la. Gade, ban m mete w pi devan, ann ale. Pa kriye, pa kriye.